Ok, m wè anpil Ayisyen ap plenyen, di yo pral depòte anpil Ayisyen. Peyi a e peyi moun yo ye. Yo deside fè sa yo vle. Dayè yo di se moun iregilye. Wi, yo pa bay posiblite vrèman pou moun antre nan plan regilarizasyon an ankò. Nou konn sa deja. Men pandansetan kounye a la, moun ka aplike pou rezidans. Se yon bidjè li ye, m toujou di nou sa. Nou toujou panse ke se kòb mwen bezwen fè. E pa sèl kabinè m nan ki ede moun. E m di nou, nou ka fè afè nou pou kò nou. Depi w nan sistèm nan, yo pa ka depòte w. Yo p ap bay viza ankò, mezanmi. Dayè, nou wè kijan yo gentan chofe yo la. Yo di yo bay twòp viza nan dènye ane yo. Sa vle di, mwen menm, mwen di nou, fè bidjè pou tèt nou, si nou deside rete bò isi a. Kounye a, si w vle fè pi lwen, m tou di nou, kòman pi lwen an, aprè nou pral plenyen pou ajans. Paske pou sòti bò isi a, la pral pase mizè, ni tout lòt kote, e prèske manti. Donk, li preferab nou fè bidjè nou, epi n legalize tèt nou. Nou pa oblije fè l ak kabinè m nan, nou pa oblije fè l avèk avoka. Nou ka monte, chèche tout dokiman yo mande yo, depoze, peye imigrasyon, se sa m toujou di nou. Kounye a, on moun vle fè l ak kabinè a, pa gen pwoblèm. Sa vle di paske nou menm, nou konn tout wou, tout sa pou nou fè, oke, pou imigrasyon rele w epi pou yo ba w rezidans ou. Se sa l ye. Donk, e panse sou sa, jan m di nou an. E moun ki pa legal pa sòti semèn sa yo ditou, paske nèg sa yo, e y ap fè tout kalite bagay. Ou konprann, y ap fè, pa okipe moun k ap di. Epi dayè nou konnen se yon ekip pitimi sangadòn ye. Menm si yo fè nou nenpòt ki bagay, pa gen okenn leta ayisyen ki la pou fè anyen pou nou. Oke? J Jasmine.